Yo, man, m ba esplike w yon bagay, G. Esplike m non, bro. Anvan de sa, ban m pran yon gòl. Yo, sa w konnen k pase, G? M pa konnen non, freo. Se ou k ap esplike m paske m pa konnen. Yeah, sa w konnen k pase, man? Yeah. Gon ti dam m ap lage, man. Men, manzè a m te avè yon kouzin li. G, manzè a poze m yon kesyon. Manzè di m, si m fin manje yon manje vant mwen plen, èske m ka manje yonn ankò? Oh! Oh! Yo, m pa kache di w Black. So, m sanse pyeje. Men aprè, m itilize yon dènye trik. M di manzè konsa, wi m ap ka manje l. Chè! Pa wè kote pou m ale non. M ta avè bon ti pwòp men m pa konn kote mesye. Yo bro, m pap baw manti man, fò mwen byen avèk medam sa yo frè. Yeah man. Pase, ou pa konnen man si se pa yon pyèj ye, paske depi wè fanm nan poze kesyon sa man, ou mèt kwè m gen pyèj ladan. E sa, wi m di manzè m ap ka manje l, m ap itilize kòm desè. Enben, m pa wè anwo, m pa wè anba, m ta monte, m ta desann. Ki kote menm m ta fè? Bon, ban m fè la. Humm. A chak fwa vant mwen ta diminye, m ap jis goute l de yon fason pi kapab jwenn yon espas nan mwen menm. Men, m pa kache di w, G, medam yo gon jan y ap vire Black, si w pa tòg, lanmou an vin vire an tòg, G. Lè w pa konnen kijan pou w vire ak medam yo, Black, y ap pase twalèt nan bouch w. Se sa m ap di w la. M pap baw manti, sa pral depan, ou konprann, de ki tip de moun ke ou menm ke ou ta pale ansanm avèl. Defwa, ou ka toujou panse moun kap pale avèw la, se tòg, epoutan, sa pral depan. Moun nan ka jis tou ap eseye pyeje w. E sa pral depan tou de ki moun ou genyen nan men w e se kòman tou moun nan leve, kòman edikasyon fanmi l ye. Note ou menm frè m, ou t ap eseye tou, eseye fè yon lòt dyalòg ansanm avèk li, ou wè petèt bagay yo ta va pi amelyore. M pa konnen sa w panse. Yeah man. E se sa fè ke m toujou anvi pale ansanm avè w tou man. Ou toujou ap ban m konsèy bro. Bouton kaka. Yo, an palan de sa man, jodi a se weekend man, n ap pran plezi nou man, m wè gwòg la prèske fini, fò nou ta fè yon jan man pou n al dèyè a. Men tou, ou konnen tou, fason ke n chita la man, nou chita lontan. Gen moun ki ap pase la man epi yo pran nou pou kèk ti vagabon k ap mache, pandansetan yo p ap konnen jodi a se weekend, se lajan nou n ap boule. E sitou gen moun ou konnen, gen tout tip de moun nan sosyete a, ou pa konprann? Dèfwa men, gen granparan k ap pase epi yo pran nou pou sa nou pa ye, epoutan konnen yo pa konnen. Se sa. Ayiti fò nou pridan anpil. N ap eseye pase yon dezyèm epi apre, n ap kanpe n al lakay nou menm. Sa w panse? Ah men se sa ofri a, se sa peyi a ofri menn. Ah. Ben ok. Yo, yo, gade yon granmoun lòt bò a non. Wè, men nan granmoun nan mesye. Oh. Oh. Genlè se bò la granmoun nan pral pase. Ba. Men n ap swiv. Genlè sa. Nan fason wè granmoun nan ap vini la menn vye chèlbè menn. Men, li gon bagay menn. Mesye! Kisa de nèg sa yo ap di la? Konnen granmoun sa yo le pli souvan depi yo wè de jèn gason chita menn sitou yo wè n ap bwè ti gwòg la nou piga granmoun nan panse se kèk ti vagabon sal k ap pase non nèg. Ou vin pale anpil nan tenten nou la. Enben, dayè nou gen bon an sou nou. Ey non. Mwen y ap lonje dwèt sou mwen genlè. Mwen chak tan m wè yo chita la m pa konn kisa y ap fè la. Bon m ale m poze yo kesyon menm. Gen bon an sou nou depi granmoun nan vin pale tenten la, li pa bon pou nou. Bon m ale menm. Genlè se la granmoun nan ap vini menm. Oh, enben n ap swiv pou n wè. Ah monchè. An gade pou nou wè menm. Pral fè granmoun nan kouri menm. konprann de nèg sa yo. M pa konprann nou non mesye. Chak tan m pase la m toujou wè nou. Hein? Esplike m kisa n ap fè la? M pa konprann. Èske nou gen yon ti zwazo nan zòn nan oubyen? Bon m pa konnen se nou pou ki ta esplike m paske m pa konnen. Granmoun ou pa gen travay pou fè? Kisa ou pa chache travay pou fè, hein? Kisa misye ap di la? M pa konprann ou frè. Bon, m pa konprann vye granmoun sa mesye. Bon ou wè 2 moun chita, ou pa konn sa nap pale menn, ak on vye abiman sou ou. W ap konnen! Misye tjou frekan wi nèg! Misye frekan monchè, misye tjou frekan monchè, yon granmoun alye nan zòn nan wè nou chita chak jou nan zòn nan, nou vin chita nan zòn nan. Nou pa menm fout fre menm monchè. Gade fout abiman nou. M pa konprann nou non. Jodi a se wikenn ye, e lepè. Ou pa konnen se gwòg an nou n ap bwè. W ap pale konsa menn bagay. E sa w vin pale konsa? Talè n ap ay fè w deplase la. W ap pale anpil nan tèt a moun la. M pa konprann misye. Yo se mwen k kòmandan zòn nan wi frè. Se mwen ki gen kontwòl tout. Gade fout soulye a misye mesye. Men monchè kòchon pa fout mete sa wi nèg. On fout moun nèg la poko mouri li fout abiye tou de blan. Men vye nèg sa gad on nèg. Waw fout ay mete rad anwo an de nèg. Pase fòs ye lepè. Fè wa eklere. Ou met on vye boyo nan pye w ou kwè se boyo a bourik. Epa lè fòs. Mwen menm ou abiman sa, abiman sa koute m fout 10 000 dola USA an goud frè. Men mwen, ou konprann? Ti chemiz klasik, m ale nan antèman, m ale nan maryaj, gade bouda m pou wè. Men li, men li, wè, wè, men ba sa, men li wi. Gade koze, tann mwen, Lisifè ki abiye w. Woy! Epa Lisifè ki abiye m, Lisifè ki abiye w, epa mwen. Antouka granmoun n ap fè w deplase la. Lepè n ap fè w deplase la, ou pale la twòp, n ap fè w deplase la. Gade frekan de nèg mèt zòn nan pou fè deplase. Mwen menm m ap fè nou kouri. Bon, gade frekan Bendjina fè mouche deplase la. Se pa mwen, se pa mwen, se pa mwen n ap fè deplase a. Kite m kòmanse tras. Woy! Mesye, gade, gade, gade frekan de. Oh! Lepè met ajenou lepè. Met ajenou, gade cheri de nèg. Met ajenou tou wi. Nan jaden m pral anba wi. Met ajenou lepè. Poko, poko, m pa menm sou nèg yo, menm nèg yo. Met ajenou lepè. Met ajenou. Oh. Se timoun m ye pou nou di met ajenou an. Pou depi m kite lekòl, depi nan premye ane m kite lekòl, nèg yo ap di m met ajenou. Met ajenou. Nan jaden m prale pou m wè. Nou pa bezwen konnen lepè met ajenou. Met ajenou. Se kèk kout pye met ajenou rapid. Mwen gon respè ke nou pa ba moun nan zòn nan, depi nou wè ti jèn ap pran poz ba yo, ap bwè kò ba yo, epi pandan setan nou konprann n ap fè frekan. Wè nou menm se kòb an nou n ap boule la, ou wè kòman se èfòs epi nou chita n ap pran ti plezi an nou, ou konprann. Mwen menm, mwen menm ou pa wè kisa m te di nou, nou abiye fre, e monchè m ba nou respè. Pou kisa, si yon nèg t ap pale ak jis anlè wi nèg, se pa nou menm. E ou lepè, moniman ou ye? Ranje pye byen lepè. Ebyen mesye m mande nou padon. M mande nou padon. Ou wè pou ale la, fò w resite tout 26 lèt yo ban nou la. Ban nou 26 lèt yo, rapid la. Alon lepè. Y, ban m wè, Z, K. Oh! Sa nèg la ap di la mesye? D, C, B. M pa kon, tande, ban m di w yon bagay. Lè se moun poko janm konprann ki sa m di la. I bon, nou menm ki pa t lekòl, i bon. I bon? Nan ki klas ou rive? Premye ane wi. Premye ane. W ap pale, w ap pale. Premye ane? Wi, premye ane. A kilaj ou kite lekòl? 80 an. Woy!